Kòman? Antre m di w go. Ou serye? Non, m pa serye. Antre. Lè w fin la w te di m, m pa ka ret nan kizin nan m soti ou take pòt la. Enben wi. On bagay serye w t ap fè la? Non, se pa bagay serye. Poukwa pou m di w? Antre. Mwen k fè grangou a. Non, mwen k fè sa pou lè w vin. Se pa ou sèl ki gen vant, se nou tout ki gen vant. M pa ret ak ou. M granmoun ka m pa ret ak ou. Enben mwen m pa ret ak ou. Ou konn sa k pase? Si w gen malè w pa soti lè w ap anmède m la, m ap fout ou sèl kout ti mòch filon m vide w atè. Epi tou, si w pa demake la, m ka rele anmwe wi. Sa k ap pase nou la mezanmi? Vwazen, pandan m anndan la, m fin pile ti pwa an wi, ti epis an m ape pile, m fin woule 2 ti grenn bòy. Lè m gade m tande plip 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 plip, o vwazin, e bay sesi sela ba kwèdèk, vin ak ti bòy ki woule poud ban m met nan chodyè pou l. E pa frekan derespektan m ret ak miche. Kòman vwazen? Vwazen, koze pa pou ou, ban m eksplike w kòman bagay la ye. Ou wè manzè ap rabache koze, mwen m ba w byen. Monchè, antanke jèn gason, m leve maten an, m pa wè sa m fè. Jounen m blanch. Ou konn kòman Ayiti ye nan moman. M konn bagay yo. M pa la moute. M pa la desann. Alèz. Kounya la, m di non, fò m fon kontwòl. Monchè, m moute sou do kay lakay la. Pou m gade kot on ti lafimen ap soti. Ou konprann? Kounya la, m wè on ti lafimen k ap leve. Isi a. Kounya m di si ou wè lafimen ap leve on kote, si pa gen boukan k ap boule. Non, gon aktivite. Alèz! Kounya la, m swiv ti lafimen an, m vin la. Monchè, pandan m pase dèyè do kizin nan, m pran ti tchiz nan piyon kizin nan. Lè m gade, m wè manzè ap pile epis, ap pile pwa. M di la, gen aktivite. Alèz. Kounya la, m te gen sèl 100 goud nan pòch mwen. Monchè, m desann gran chemen, m achte on gode farin. M achte on gode farin nan, depi lakay la, m woule ti gode farin nan. Monchè, m woule gode farin nan, li ban m 14 bòy ak on bouloulou. Ou pa entèlijan non, ou pa ka di m sa k fè li ban m 14 bòy ak on bouloulou. Non, m konn prensip la se 14 dirèk. Sa k pase? Enben, sa k fè li ban m bouloulou a anplis, se paske m pa fè dlo pwès. Bon, defo nou ye. E defo nou ye, n ap kontwole dlo pwès, n ap kontwole 14 bòy pou on gode farin. Ou pa kite m pale. M pa konn kote se pak farin nan, m pa p antrave l. M pa p antrave. Kounya la m di, vwazin, se nan zòn nan nou ye ansanm. M pa gen aksè pwa, epis, bagay sa yo. Lage ti bòy yo nan chodyè a pou mwen. Mezanmi, manzè kanpe sou de zòtèy, li di non, li pa met ti bòy yo pou mwen. W ap fè m mete yo. M di si ti bòy yo pa bay nan chodyè a, enben, kwizin nan kolibe, m fèmen ou pa ka antre. Non, bon, se yon bagay ki senp ye, se yon maraton ou t ap eseye fè avè l. Alèz. A di, si Bondye ba w chans ou gen ti vè lwil la, ou gen grenn sèl la, ou gen grenn magi a, li menm se ti grenn farin nan, ti gode farin nan li ka jwenn. Li vini nou fè yon maraton. An nou kole kò nou ansanm. Egzakteman. Pa pawòl pa nou, pa pawòl. Imajine nou n ap viv nan yon peyi, nou pa gen prezidan, nou pa gen gouvènman, nou pa gen anyen k ap panse pou nou. E pa nou k pou met tèt an nou ansanm. Vwala, se sa w genyen ak sa m genyen an met ansanm pou nou viv. Alèz pou nou pa mouri. Mwen, si m pa la, fò met ti gode farin nan mwen. Mete l pou mwen. Kot sa w pa ka fè la, vwazin? Non. Enben, jodi a la, manje w la p ap fèt. Non, l ap fèt wi, vwazin. Kite l mete yo non. Manje m nan p ap fèt. Kite l mete yo, vwazin. Kite l mete yo. Pase nou pa ka. Kite l mete ki bò? Kite nan ki chodyè? Non, manje w la, vwazin, se menm bagay la. Nan ki manje? M gon manje an sosye m ap fè la? Non, se pa an sosye non, men kite l mete yo non. Kite l mete yo. Pase, ann antre. Sa se bòy yo. Ann ale vwazin, ann ale vwazin, ann ale. Oh, mezanmi se lapè pou nou fè wi. Tout sa nou gen men kontribye ansanm lè fini pou nou viv. Lapè pou nou fè kontribye ansanm. Mwen m pa ka kolabore ak nou. Ouvè vwazin, ouvè. Ouvè kisa? Ouvè kisa? Chodyè, mèt mete yo vwazin. Kite mete yo. Nan ki chodyè vwazin? Mwen m lave men m ou konnen m pa ka. Se menm bagay la n ap fè. Kite met li bon non. M pa dakò non. Ah. M di w se lapè pou nou fè. Se pa nan moman pou nou nan lagè. Kite met ti bòy yo. Non kite vwazin nan bagay yo. Ban bagay. Kite mete yo vwazin. Kite mete yo. Non. Sèlman, ou tande vwazen an di m kite w met ti bòy yo? Wi, p ap. Ou konn sa k pase? Ran pou ran. Ran pou ran? Wi. M gen 14 bòy ak yon bouloulou. W ap pran youn pou mendèv ou. Se pa pou mwen. Rès 13 yo ak bouloulou a, pou mete yo nan veso an. Ah, mete yo vwazin, se sa k enpòtan. 3. Wi. 4. Ban m kenbe, ban m ede w kenbe sachè a. Pou w ka fè pi rapid. 5. Ay, 5 ankò, wi. Wi. Mezanmi, se lapè pou nou fè, ou konprann? E pa bay pou n ap nan fè diskisyon bagay. 10. Wi. Mete 4 ak bouloulou a. Ebyen tout vide yo. Paske ou gentan konn konbyen yo ye. M konnen w se nèg ki bon nan konte. 14! Men bouloulou a. Epi ou wè la, pa eseye twonpe m nan separasyon. Paske tous mes boys sont remarquables. Baba! Mache. Lage kòb sa ka jwenn konsa. Se pa sa, vin pran nan men. Vin. Lage m. Ah, monchè. Sa w di la? Ah, bay gwo gonm w ap regle, monchè, pou kisa la? Gwo gonm James. Ah, monchè, franchman, men, nou gwo gonm anpil, men. Gade Se pou rete. Sa k ap pase misye la, mesye? Gwo gonm. Gade gade tenten, men. Ou toujou sou fè vyolans, sou voye wòch, men. Imajine depi m ap vini lòt bò a, mwen ap maltrete tifi a, men non, timoun ki leve la nan zòn nan avè m. Non, men, se pa maltrete timoun nan zòn nan, men. Ah, monchè. Dayè, timoun nan e nan zòn nan li leve jodi a, m pa t ap janm ap maltrete l. Kòm ou konnen Chichi leve nan zòn nan, se nou ki te konn ap kouri dèyè epi l al met kilòt sou li. Oke, kòm timoun pati chodyè, yon sèl kou, li grandi nan men nou, li vin demwazèl. Enben kounye a, eksplike sa w gen an. Wi. Monchè, men kisa m genyen. Pandan m di w manzè vin demwazèl la, tout nèg dèyè m avè l. Ou konprann? Mwen menm pèsonèlman, m fè 1 an 6 mwa m ap koz ak manzè. Manzè pa reponn mwen. Ou konprann? Jiskaprezan moun nan pa reponn mwen, m pa gen pwoblèm ak sa. Li ka pa renmen m, ou konprann? Monchè, vrè pwoblèm m genyen an, se misye k vini la nan zòn nan yè. Kounye a la, aprè midi a, ak tout solèy cho a, m wè misye pase desann. Pandan m wè misye pase desann nan, m ap kontwole. M wè manzè tou, li swiv misye. Chit! Li pase dèyè l. M ap obsève, m ap met kontwòl. Monchè, m p ap ba w manti. Sa w fè pi byen. Pandan m wè yo pase desann, m wè yo vin chita la, yo akoste, y ap pale. Mwen menm, m al dèyè do yon pil tè la. M kouche, m ap veye yo. M ap gade, yo fè menm 4 èdtan y ap pale. Kounye a, pandan yo pale, yo pale, yo pale. Tout y ap pale a, monchè, vye, m p ap ba w manti, vye trikèt, vye fwomi mòde m nan pise bouch yo. M pa gen pwoblèm ak sa. Ah, fon ti pèdon tou non. M pa gen pwoblèm ak sa, se yon bagay m ap veye. Ou konprann? Monchè, se pandan y ap pale alafen nan konvèsasyon an, m tande manzè di, ah, wi cheri, nou renmen. M sote. M santi kè w fann. Wi monchè. Lè gade m wè misye ap manyen ti babin. Monchè, tankou se babin an misye ap manyen an menm. M twouve sa e derespektan monchè. M gen 1 an 6 mwa m ap pale avè w, ou pa janm reponn. Misye k vini yè, poutèt ti cheve trese ak nan tèt ay la, Pòtoprens li soti, se li w ki tan renmen pou wè pou renmen avè l. Ok, ok, ok. Ok, ok, ok. M konprann tout sa. Monchè, men. Men ban m di w, antanke zanmi m toujou di w sa. Fòk ou sispann aji an gwo gonm an Jan Wobè men. Moun nan gen volonte men, ou sipoze kite a volonte, li ka pran moun li vle men. Monchè, se pa gwo gonm, se pa Jan Wobè. Ou oblije kanpe anfas moun nan pou sa. M kite ak volonte. Tande, konprann byen sa m ap di w la. Men ak kisa m gen pwoblèm? Se paske pandan m kouche atè a m ap tande yo k ap pale. Kounye a la, lè li fin manyen ti babin manzè, misye di a, cheri, se vre w reponn mwen, men èske w pa t gen yon mennaj nan zòn nan deja? Kòm m fenk vin nan zòn nan, m pa vle nèg la leve men sou mwen, bagay sa yo. M di, a, gen posiblite. Kounye a, m panse manzè pral di, wi, m gon ti gason, li rele James, menm si li pa di m renmen avè l, li di m ap koze avè l, ou konprann? Mezanmi, manzè di, o, mwen menm, m ta pral pran nèg nan zòn kote m ye a, yon bann nèg pa janm met yon bon bout rad sou yo, pantalon a yo manke pou 4 goud, o de seri de vye bòt nan pye a yo, tankou se bòt Jovenel, bagay sa yo. Kounye a la, m twouve sa se derespektan. Se sa manzè di de nèg nan zòn nan. Tande, sa poko anyen monchè. M tande manzè di, o, yon bann nèg k ap plante bannann, k ap plante patat, o, k ap lonje zannimo, o, men a yo tou sant kòd kabrit. Manzè. Se pa derespektan men. Sa derespektan monchè. Hein? Antouka kou sa pa ka pase nan zòn nan. Non monchè, m santi sa se derespektan li ye. Ou pa ka yon fanm nan zòn nan, se vre n ap pale avè w ou pa reponn. Men ou pa ka vin desann nèg nan zòn nan pou di yo nou men an nou sant kòd kabrit pou yon nèg ki fenk vini pandan yon jou. Hein? E pou pa 4 mawozo nou fout li. M vle manzè konnen, m vle manzè konnen si misye fout li yon gwòs, misye son koure lage ye, li ka fout li yon gwòs l ap chache li nan peyi a li pa wè l. Exactement. Men nou menm ki la nan zòn nan avè w la, e si ou pran yon gwòs nan men nou, menm kabrit ou di nou n ap gade a, menm bannann ou di n ap plante a, se yo ankò k ap ay swen w nan nouris. Se ou k pral tchwe vè nan vant ou. E pa gen di nèg la e pa pou vòlè vin nan mawon la. Exactement. Pou ti cheve trese a, nou fout renmen nèg vini twòp. Monchè, se kwa se trèf, relasyon sa ap koupe. Relasyon sa pa ka fèt la. Fout pa manzè a lave. Mache. Ay, fout lage m. W ap ka antre nan pisin nan non. Kòman m p ap ka antre? Monchè m di w p ap ka antre nan pisin nan. Se pa lajan m peye men. Kit ou te peye, kit ou pa t peye, ou p ap ka antre nan pisin nan. M mande w èske se pa lajan m peye? M pa bezwen konn sa, m di w p ap ka antre. Poukisa tout bri sa la mesye? Non men, lajan m nan soti pou kale m peye kòb m, lajan soti pou kale m wi. Monchè m di misye li p ap ka antre nan pisin nan. Kòman m p ap ka antre? Monchè, ou pa elijib pou pisin nan frè m. Koze pa pou ou, ban m eksplike w. Monchè, kòm ou konnen nan moman an se chalè. Ou konprann? M konprann. Gon sèl bagay k ap fè aktyalite bò lakay la, tout moun se ay nan pisin, ay nan lanmè. Ou konprann? Kòm depi m leve, m abitye ak lanmè deja, m di, mwen menm tou fòk m vin nan pisin tou, m pa yon chen. Ou konprann? Ou mèt di tout sa w vle, ou p ap ka antre nan pisin nan frè m. Ou pa kite m pale? M ap kite w pale, men fò w aranje w pou w antre nan pisin nan. Non men m rayi pa, m rayi vin kote pa gen misil men. Non men. Wi kounye a, m di, Fòk m vin nan pisin nan. Wi. Vrèman vre m vini la, avan m vin benyen, m di, m al bwè de grenn Prestige nan ba, ou konprann? Aprè m fin bwè, m di se moman kounya la pou m vin benyen, ou sou gade m gen tout materyèl mwen sou mwen, ou konprann? Pou m vin benyen. Kòm m se yon nèg ki soufri kò fè mal, m vin avèk yon vye savon lave pou m retire vye kò fè mal, ou konprann? Bravo monchè. Men se ok, tande. Se gade. Ou tande, ou vin ak yon vye savon lave pou retire kò fè mal. Nan pisin nan menm. Yo benyen nan pisin ak savon lave, frè m. Kèt. Kò fè mal, e pran benyen nan men ak zo ensi. Ou peye lajan, an m peye lajan m se ou pou di kòman m benyen. E pa nan pisin sa. Lòt pisin yo ou ka gendwa konn benyen avèk savon lave men pa la. W ap kite m pale oubyen m ap kite w pale men savon fò e depoze anvan w antre nan pisin nan. Kèt. Misye sou goumen wi. Non monchè, pa avè m ou gen. Pa okipe misye k ap pale. Se mwen w ap eksplike w bagay, fini. Non si misye sou goumen wi, li genlè li panse m ka pè ti baton. Non monchè, ou pa vin sou vyolans non. Tout sa w wè misye ap di a yo rele yo bullshit. Wi monchè. Kounya la, m di, m ap vin nan pisin nan. Kounya pandan m pral antre nan pisin nan, misye di, oh, zanmi, ou pa kalifye pou benyen nan pisin nan. Ou pa kalifye kòman? Kòman? Ou wè kalifye ou menm? Sa, gen anbasad isi a? Gen gen anbasad. Kòman? Nan gade wè byen cho, nèg la vin la li ta kòmsi korije nèg la kòmsi li dakò avèk pou l rantre nan pisin ak savon lave a. Non men se dwa moun mwen nan pran. Kòmsi si nèg la peye konba konn m tande li kalifye. Kòman? Ou konn kisa k fè m pi mal la? Se paske misye di, oh zanmi, pisin pa fèt pou kote moun vin retire kras. Pisin se yon bagay se depi kay ou pou benyen, apre sa ou vin benyen nan pisin nan. Bon tande, m te di sa. Se foulay pou m ta foulay. Kòman fè m fin benyen kay m, apre sa m peye yon lòt lajan ankò m vin benyen nan pisin nan? Dlo kay m nan se pa li k la? Monchè. Ki dlo dlo sa ye? Ebyen dlo sa genlè kèk dlo oksijene. Ebyen antre nan li mwen, antre nan li mwen ak savon lave a. Genlè ti dlo Miami an. Antre nan li ak savon lave a m di pou mwen. Misye kanpe an kwa o m pa ka benyen. Zanmi, yon sèl sòlda pa ka goumen avèk yon lame. Bon mwen ki mwen tou. Misye pa ka anpeche m benyen monchè. Antre nan li ak savon lave a mwen. Ou tande? Poze nou tou antre nan li mwen. Mwen ki mwen m gon kò kraze. M te byen pa t gen bagay pou m te benyen. Koupe savon an ban m bout. Men pa gen nèg ki ka fè nou pa benyen nan.